anvi bo w, m anvi wè w, m anvi bò kote w. Se lanmou, se lanmou, se lanmou, se lanmou m ap chante pou ou. Se lanmou, pa di m ou pa wè li. M ap toujou ri, m ap toujou ri paske mwen moun ap fè m ri. Moun ap fè m ri, olye ke yo mete dife, but se ri y ap ri. Genlè moun yo still toujou wè m nan sans komedi. M pa konnen, moun yo wè m sou yon lòt ang. Pandansetan se mizik m ap fè. Non men fò ri wi, because lanmou bèl, so si w pa gen souri o lèv, sa se e pa lanmou, e pa pou lanmou w ap chante vre. Wi man, enben m gen chansonèt kreyòl mwen, si m al pase l la moun yo mouri nèt. So, kounye a Dodo, pou kiyès ou ekri mizik sa a? Mizik lanmou an m ekri l pou ou tankou m pa ok m te m te ekri l pou ou paske ou konnen avan but m te wè m te plis wè kòmsi yon relasyon amoure amourez ansanm avèk ou e m te ekri l pou ou m ka wè kòmsi malgre Tout bagay sanse kòmsi koupe antre mwen menm ansanm avèk ou, m wè m chante l, m wè mwen enpresyone w anpil, m wè m mete yon jwa lakay ou, e se sa ke m te swete, e se yon sipriz m t ap ba w. Ou wè, imajine w, ok, comment vous imaginez-vous yon mizik m ap chante, yon mizik m jis ap chante kòmsi akapela, m pa nan stidyo, ou konprann, gade jan mizik la soti klè, mizik la bèl, gade li fè tout san w mache, ou konprann? Li rive sou mwen, li rive sou mwen. Ou ka, kounye a ou ka imanije w, ou ka imanije w, ou ka imanije. Kòman imajije w la menm? Ou ka ou ka imajine w, ou ka imajine w e mizik sa, m fin antre nan studio ansanm avèk li pou mizik sa fin mikse, hein, pou mizik sa fin mikse, pou kòmsi y ap fè ti touch ladan l, fè kèk ti aranjman nan vwa m, hein. Yeah, non, oh. Sa kounye a tout, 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 tout medam yo la kounye a yo menm yo menm yo pral damou wi. Hein? Yeah but so se jis pou m montre w but sa map fè a m jis fè l sa map fè a m jis fè l e m pa m pa moun kap fè yon bagay pou m pa kòmsi kapte piblik la ladan l. Non sa ou gen don an vre sa ou mèt di sa ou mèt di sa kit se rockstar kit se mannequin kit se komedi you know. Wè. M te gen, m te gen chansonèt la m t ap fè, e, e chansonèt kreyòl la m t ap fè li, m te vle kòmsi, m te vle kòmsi mete, e, mete pyano sou li, a twonpèt, mete twonpèt, mete senbal, tankou li t ap gon son, e m te vle kòmsi pou l gon son antèman, men. Nan lanmou, nan mizik lanmou an? Chansonèt kreyòl. Oh, ok, ok, ok. Kounya la, lè m vin, lè m vin di pou m ta mete kòmsi enstriman sa yo ladan l, sa moun yo ka pral panse se lanmò. Wi, kòmsi ou vle antere, ou vle antere chansonèt kreyòl la. Vwala, kounya la m di non, m ap fè l yon lòt jan, men an atandan m poko konn a kout gita m ap dezakòde li, men mwen, mwen, m ka di m, m deja gen mo yo. Ban m tande, ban m tande yon ti kal nan chansonèt kreyòl la. W ap fè m, m di w se yon albòm wi, w ap fè m. Non, just yon ti, yon ti mòso. Mwen wè w tankou yon solèy, ou briye tou le swa tankou yon solèy. Talè. Kòman w wè l tankou solèy la ap briye le soir la? Solèy briye le soir? M ap tcheke sa nan nòt mwen. M ap. Talè, eskize m. Ah, wait. Se kwè la lune ki briye le soir. Wè, anben se sa. Bon m di w, ou ekri yon album, ou mete l nan tèt ou, m pa t gen kaye devan m. M pa gen kaye devan m, m pa gen anyen devan m. M di w se yon album mwen fè, but se album nan m t ap eseye monte nan tèt mwen. Pa bliye lè w di m, lè m di w m gen yon album. La belle chérie, lè m di w konsa m gen yon album, m ap ba w kèk grenn mizik sou li. Fòk ou konprann mwen. M ap reponn, m ap repran pou ou. M ap repran. Mèsi la belle chérie, mèsi la belle chouchou. Mwen wè ou nan orizon tankou yon solèy. Mwen wè ou k ap briye leswa. Virèt lalin, mwen wè ou tankou yon solèy, tankou yon lalin k ap briye maten, midi e swa. Mwen leve a minwi di swa, Talè. Alo. Wi, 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 alo. Sa. Eskize. Liline, se yon chansonèt kreyòl m ap bay la. Midi di maten, eskize m. Ok. Kòman midi di maten an? Se kaye a. M ap reprann, m ap reprann. Ok, ok, ok. Nou konprann, nou konprann. Mwen wè ou nan yon orizon tankou yon solèy k ap briye. Mwen wè ou tankou yon lalin w ap briye chak swa. Mwen leve a midi di swa, mwen pa wè ou dèyè do m nan. Mwen gade anlè a, m al chache ou pami lèzetwal. Mwen pa wè ou pami yo pandan maten an. Bò midi di maten, m te wè w k ap briye tankou yon solèy. Ou briye tankou yon solèy. Kote w wè l la? Ou briye tankou yon solèy lajounen, leswa ou briye tankou yon lalin. Mwen te wè ou nan orizon k ap briye tankou yon solèy. M al dòmi yèswa, mwen gade dèdè m nan, m pa wè w, m al chache w. Li te gentan fè midi di swa, pami zetwal yo, m pa ka wè w. Pandan lajounen an te briye, pandan ou te briye tankou yon solèy. Studio m pa jwenn wi. Ou pa wè fò ta di e Kenny k ap chante la? Wi, wi. Kenny Haiti. E Kenny Haiti, wi. Kenny, se lè l di konsa. Pandan la sa yo Kenny avan. Wè, e tankou, e sa m di, e tankou e konsa m antre la. La bèl, li bèl, li bèl, li bèl. Wè, wè, Kenny. Non, pati sa fè m sonje Black Alex. Se nan kanaval ou wè m tonbe la, ou wè mizik love sa ye? Sa yon mizik love wi, ou tonbe nan kanaval. Oh, ok, ban m tande ankò, ban m tande ankò. Tande byen pou wè. Ou pa wè, fò ta di ke love la bèl, li bèl. M pa t vle gonfle vwa m pou moun yo pa di m ap imite. Ou konprann? Paske m pa vle imite, m vle imite pou yo imite m. E konsa m ye. Men sa, la ou tou wè kòmsi se gwo, ou wè se gwo bout tonton atis k ap chante la. Mimi, tann mwen, gon moun ki mande, sa yon kesyon vrèman m te gen sa pou m poze wi. Li di konsa, èske nan 24 mizik lan, èske sa se 31 an? Kòman 24 31 an? Talè ou te di. Ok, ann bay vag, ann avanse. Non, m di w konsa, talè a m di w konsa, m gon albòm, mizik poko sòti ladan l, m gon albòm, hum? Ou gon albòm ki gen konbyen mizik? M te gon mizik pou m fè, pandan moun yo ap bay la pou m gade m wè si m ap jwenn mizik la, m gon, m te gon. Ou wè vyolon. Ban m wè si m ap jwenn. L'amour est guitare, wè gita. Mimi di l'amour est violon, mwen m di l'amour est guitare, paske se gita ou gen. Wi, men gita la. Ou wè Mimi? Gade m pa jwenn non. Mizik m te gen pou m sòti an. Yo, ou pap ka zanmi nou. Bon, pa di nou konbyen mizik ki gen sou albòm nan non. M ka di w konsa mizik la, m gen 24 mizik sou albòm nan, m chante 3 pou rete 31. Se, se, se. Sa m ap di w la wi, nan 24 mizik yo, èske se w sot jwe a, èske se 31, 31èm nan? Non, sa pa sou li. Ok, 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 dakò. Sa pa sou li. Ma, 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 ma. M ap, m ap, m ap, m ap sòti yo kanmenm. M ap sòti yo. Sèlman nou tande wi le pèp. Dodolito di l ap sòti, nou menm avè l nou pral sòti yon mizik. Ok, n ap fè yon mizik ansanm. Ya, dè ke kòmsi, e dè ke kòmsi m rete, m jwenn, m jwenn, sa m bwè koka anpil. I know. M pral sispann wi paske vant lan kòmanse ap monte. Fò jere sa pase m renmen m renmen lè fi a sexy lè vant li plat. Si w nan pede bwè koka w al fè vant ou blayi sou bouboun ou wap ret lakay ou. Non, non. Byen, on peyi m'en fou. On peyi, on peyi moun, on peyi, on peyi moun mal pou bagay. Si w al bat ou al, ou al. Non, m ap jere sa, m ap jere sa. Ou ka ap bwè koka la, ou gade wè vant lan grandi, li blayi sou bouboun ou la. Gen anpil pwojè an kou. E m panse e de jou an jou bagay ap fini pa sòti. Ou konprann, m ap fini pa mete pwojè m yo deyò. Ok. Men m ta renmen kòmsi nan pwojè yo pou ou prezan menn. Ok. M ta renmen pwojè kit nan nouvo feyton an ki pral sòti aprè 2 3 jou a, m ta renmen ou ladan nan nouvo feyton an, m ta renmen ou nan mizik yo, m ta renmen ou nan videyo mizik la. Wi. Wap fè m timid. Non ne soyez pas timide parce qu'on est amis. Fòk zanmi patisipe. Non, mwen sa, sa fè m, sa fè m santi m espesyal. M se yon zanmi ki espesyal a ou menm. Trè espesyal. Trè trè espesyal. Espesyal. Men sèt fwa si, n ap kite pou moun yo jis wè, paske lòt rezo moun yo fè m fou nan kesyon, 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 kesyon. Wi, wi, sa, sa ou pa bezwen vin di lè w ap vini. Paske si w al di, si w al di lè vin ou pa la, moun yo pase pa bliye. Lè w bay dat la, w ka bliye dat ou, men moun yo pa janm bliye dat. Yeah, yeah, nou kenbe m cho. Thank you. Sa te pase pou 18 la, bon men mwen menm m pa t menm pote atansyon a sa menm ankò paske m te fin pale. Wi. Te di bagay la, moun yo still kenbe dat 18 la. Hein? Yeah. Yeah, se sa. Nou pa di. Wi. Anyway, de tout fason, n ap wè. N ap travay, n ap fè yon pakèt bagay. M panse piblik la ap apresye, ap apresye sa tou, ap renmen sa. Konprann? Fò n bay piblik la plezi. Wi, non, yo renmen sa. Dayè, ou son atis ki chaje talan. Ya, e sa k fè m rele m rockstar. Sa k fè m rele tèt mwen rockstar. Sa vle di m son polivalan, mwen gen yon pakèt lòt bagay ke moun pa ta panse. Mwen enspirasyon chaje. Èske w gon lòt talan, èske w gon lòt bagay w ap travay sou li kòm talan ke moun yo poko konnen men w ap fè yo sipriz avèk yo? Wi, wi, dezanzou m ap devlope tout talan m ba yo. M tèl, depi m tèlman ba yo talan, yo gen pou rayi. Ya. Y ap mande padon? Yo gen pou yo wè m, yo pa ka konn sou ki non yo ta rele m. Tèlman m ap ba yo talan. Non, m dakò, m dakò. So, ou son atis ki toujou ap inove talan w yo. Mhm, mhm, mhm. E sa k fè, mwen fè, m konnen, ou konnen mwen la, m la pou, m gen pou m fè 17 an ap mennen. Sa vle di m gentan sou katran, m rete 13 an. Apre 13 an, apre 17 an mennen m, se pitit mwen k pral vin ap mennen. Donk, e mennen an, m pa pral, m p ap mennen nan yon sèl bagay sèlman. Ou konprann? Wi, nan tout domèn. M fè tan m ap mennen nan komedi, apre sa pandan m nan komedi a, m ap try pou m pran yon lòt bagay, e pandan m nan lòt bagay la, m pral try pou m pran lòt bagay. Ou konprann? Yeah. Si gon lòt talan m gen pou m vini ak pou moun yo, ke yo pa t atann, e li fè pati, e li fè pati sa m ap fè a ki m ka di kòmsi sinematik, se lè w jwenn sinema li fè pati kòmsi. E lè w jwenn komedi, li fè pati sinematik, men si gon lòt bagay moun yo pa t atann ke m gen pou m fè kòm sipriz pou yo, ki s on lòt talan, se fim, fim goumen. Moun yo pa konn si m konn goumen. Oh, ou pral fè karateka. Ya, moun yo pa konn si m konn goumen, men m konn goumen. M konn fè kou. Oh, so ki koulè w ye nan black belt lan? Nan black la, m te nan nwa, m te nan nwa. Oh, oh, ebyen, ou son Jackie Chan? Bon, m pa di m Jackie Chan, m ka rale kèk kou pou ou si w vle, men m pa, m pa. Ban m wè, ban m wè, ban m wè, montre nou yon demonstrasyon. Bon, m se ou. Ya, m konn kèk kou. Talè, ou konnen fò m fè ti espas. E fim goumen nan. Talè. M pa vle parèt, pou moun yo kòmsi, paske ou ka wè gen moun anba live la ki konn kou, ki pa byen wè m, èske w wè m byen? Humm? M pa tande l non. Ou wè m parèt klè, ou met limyè toujou? Non, non, ou bon, ou bon, ou bon, ou bon. Papa Dodo gen bibit. Oh, sa pral ri pa mal non timoun. Deranje bra w non cheri. Hein? Piga w deranje bra w non. Jis kot bra m ye la, sa va bien. Non, non, bra, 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 bra. Non, non, m konn sa m ap fè a. Ok, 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 vas-y. Ok, vas-y. Ou pa bezwen pè pou mwen.